2 mwa depi m sou plas la m ap pase mizè. 2 mwa depi ke moun ki viktim yo menm si yo vin bay yon bagay ou pa jwenn li. Li fè 5 è nan aprèmidi. Nou twouve n nan komin Leyogàn, espesyalman sou plas Anakawona. Plas sa ki tounen yon veritab kan pou refijye, gen anviwon 500 fanmi k ap viv sou li depi plis pase 2 mwa. Jacqueline, yon jenn fanm 19 lane, se youn pami moun k ap viv sou plas sa ak fanmi l, k ap pataje ak nou peripesi l depi l rive nan espas sa. Donk gen anpil bagay ki vin la sou non viktim moun Gresye, men moun Gresye pa patisipe ladan yo. Yo vin bay kit, yo vin bay lajan la, anpil bagay, yo pran non nou, se vre. Vin fè resansman la, chak jou y ap pran non moun Gresye, men se non nou yo pran pou granmesi nou pa patisipe ladan yo. Lè w se jèn fi, gen anpil jèn gason ki la, yo la pou yo pwofite de moun. Donk tout sa yo, otomatikman yo wè w y ap pale ansanm avè w, ou pa dakò, nenpòt bagay ki vin la, ou pa bezwen sa patisipe ladan l. Akote divès lòt pwoblèm moun yo ap fè fas, Jacqueline fè konnen pou yo jwenn yon ti gout dlo trete pou yo fonksyone se yon veritab kalvè. Mwen achte 5 dola dlo e lè m genyen l, lè m jwenn 5 dola. Lè m pa jwenn li, mwen oblije bwè dlo mwen jwenn nan. E lè konsa, lè m fin bwè dlo a tou, li konn ban m gwo doulè vant fè mal. Gratèl, si ak sentom enfeksyon kay anpil nan medam yo. Sou plas Anakawona, pwoblèm yo pa piti. Posiblite pou lave rad ak dra y ap dòmi pa bagay fasil, selon refijye yo. Yo pote dlo pou nou pou n benyen. Mwen itilize dlo a plizyè fwa, li ban m enfeksyon, paske lè m fin itilize l, jan m te ye a, mwen santi m pa konsa, li ban m gratèl nan vajen m e li fè kò m grate m. M konn lave rad mwen, m pa lave l ansanm avèk ni savon ni fab. Men m oblije paske m pa ka met rad la tou sal. Mete sou pwoblèm dlo trete moun yo pa ka jwenn pou yo sèvi, fatra tout kalte ap taye banda nan tout rakwen plas la. Majorite moun yo pa gen abri, sa ki lakoz lè lapli tonbe, anpil nan yo twouve yo nan gwo tèt chaje. Lè lapli tonbe, ou menm ki gen ti bebe nan men w, ou menm ki pa gen okenn kote, donk lapli an tonbe, ou sipoze kanpe pou tann lapli fin tonbe, e lè konsa, lè l tonbe, pa gen okenn kote pou pare l, tout ap fè w mouye, e lè lapli an fin tonbe pou w seche l. Menm si w fin seche atè a pou w dòmi, ou vin pa gen rad pou dòmi ankò paske tout rad ou mouye, tout dra w mouye, tout sa yo. Ki avni moun sa yo sou plas sa a? Ki demach ka fèt pou pèmèt yo retounen viv lakay yo? N ap raple, sa gen plis pase 2 mwa depi nèg ak zam nan komin Gresye te blije sitwayen sa yo kouri kite kay ak lokalite kote yo t ap viv avan. Néhémie Joseph.